Salut tout moun, Djabèz Imigrasyon, enben sa pa gen twòp fòmalite, twòp kòmantè, gran tit, enben nouvèl la tonbe, Etazini Imigrasyon, enben jij Ana C. Reyes i deside bloke desizyon administrasyon Donald Trump lan te pran pou mete fen nan stati pwoteksyon tanporè pou Ayisyen. Donk sa vle di se yon bòn nouvèl pou kominote ayisyèn nan, gen anpil moun ki gentan ap reyaji, ki kontan pou nouvèl la, paske jij Ana Reyes, se li ki te reyalize 2 odyans yo e yo t ap tann nouvèl la, paske 3 fevriye a rive, enben se yon gwo fèt nan kominote ayisyèn nan, gen anpil legliz ki t ap priye, e pwotestan, katolik toupatou nan anpil eta isit Ozetazini, nou te kapab si w ale nan Florid, enben si w ale New York, si w ale pa egzanp nan Springfield, Ohio, enben se t anpil priyè k t ap fèt, anpil aktivite k t ap fèt, anpil konferans de près ki t ap fèt, gen menm manifestasyon ki fèt pa egzanp nan Cincinnati, nan Ohio pou mande ke pou yo pwolonje tps la pou Ayisyen yo paske 3 fevriye a se te sa nou rele an fransè dat butoir la, enben dat butoir la tonbe se te yon bòn nouvèl pou kominote ayisyèn nan. Jij Ana Reyes, se non sa pou nou sonje, jij Ana C. Reyes ki bloke tantativ administrasyon Donald Trump la t ap pran pou l te mete fen nan tps pou Ayisyen anviwon 300 mil, 300 a 350 mil, se yon desizyon ki vini e ki pèmèt ke kounye a yon Ayisyen ki gen tps kapab rete nan peyi a, travay nan peyi a, kontinye al lekòl nan peyi a, kontinye fonksyone nan peyi a legalman. Desizyon sa vini aprè, alò ke gon pakèt Ayisyen, 350 mil selon chif yo, ta pral pèdi sa yo rele stati legal yo, yo ta pral pèdi pwoteksyon, tankou tit la menm di l, stati pwoteksyon tanporè, yo ta pral pèdi stati sa 3 fevriye sa k ap vini la, epi lavèy 3 fevriye a, jodi a 2 fevriye, enben nouvèl la tonbe, se pa gen twòp pale anpil nan nouvèl la, se dirèkteman se jij Ana Reyes ki deside bloke desizyon sa ki ta pral efektiv demen, kote ke tps la t ap fini demen 3 fevriye a a minwi, tout bagay ta pral kraze. Donk an pratik sa siyifi ke Ayisyen yo kounye a yo toujou genyen pwoteksyon tanporè la ki pèmèt yo rete Ozetazini an atandan ke gen yon swit k ap bay. Paske se yon pwosesis li ye, genyen koze k pral vini aprè. Men an atandan koze yo vini yo, nou pa bezwen al nan twòp koze e gwo bagay ke avoka yo ap bay, paske se si ke gen yon pakèt nyans ladan l, nyans jiridik. Men aswè a, nou pa nan nyans jiridik, se nouvèl la ki tonbe, nouvèl la di w ke, enben, estati pwoteksyon tanporè a, li menm, e pwoteksyon sa a pa sòti sou do Ayisyen. E desizyon jij la, se ke li jele tantativ la. Sa vle di, lè l jele l la, li pa vle di l efase l non, men li di ke l mete l sou poz. Li mete sou poz desizyon ke yo t ap pran pou yo te mete an aplikasyon finisman tps pou Ayisyen yo. Jij Ana Reyes, n ap sonje ke li te prezide 2 odyans nan yon tribinal federal isit Washington, se te le 6 janvye, madi 6 janvye, sou legalite desizyon sa pou pwolonje, pou pa pwolonje tps la pou Ayisyen yo. Sa vle di se yon desizyon ke gouvènman ta pral pran, e, ou pa ta pral pran, ki te pran, men ki p ap efektif, enben, jij la nan premye sesyon an ki te fèt madi 6 janvye a, li ta pral, li te kesyone legalite desizyon an. Pandan yon bon moman, li entèwoje avoka gouvènman an sou rezondèt yon desizyon konsa kote gouvènman an konnen sitiyasyon ensekirite ki gen nan peyi Dayiti. Dayè, nou wè sa ki di nan Kongrè a, nou wè desizyon k ap pran, nou wè Depatman Deta a mete nan nivo 4 pou moun pa al ann Ayiti tèlman bagay la grav. Donk, jij la li menm, li te poze avoka kesyon yo, avoka gouvènman anpil kesyon, paske li t ap gade sitiyasyon Ayiti a, ebyen bagay la se yon bagay deplorab. Sa se premye odyans ke l te fè nan madi 6 janvye a. Nan mèkredi 7 janvye, li fè yon lòt odyans ankò kote ke li eksprime anpil dout, li te septik e li te kesyone anpil. agiman ke administrasyon Donald Trump lan te t ap bay yo. Jij la te egzije plis dokiman nan men avoka gouvènman. Te gen yon lòt odyans ki te gen pou te fèt 30 janvye k sot pase la, men jij la te anile l paske li te finalman genyen dokiman ke l te bezwen nan men gouvènman, byen ke se anba anpil presyon ke gouvènman finalman ba l dokiman ke l te bezwen. E finalman, dokiman yo pèmèt ke li pran desizyon an. Donk, kidonk, apre 26 jou, lavèy dat 3 fevriye a, li pran desizyon sa a. Desizyon sa a, se pa lòt desizyon li ye, se ke li bloke desizyon administrasyon Donald Trump pran, e n ap pale de DHS la, Depatman Sekirite Enteryè, avèk tout ekip la. De DHS, USCIS, tout ekip la, enben se ke desizyon sa, jij Ana Reyes, li menm, li bloke desizyon sa. Ana Reyes se, n ap raple ke se yon jij federal amerikèn ki ap fonksyone nan yon distri nan District of Columbia, sa vle di nan Washington DC, e se prezidan Joe Biden ki te nome li an 2023, ke yo konnen, li gon repitasyon menm ke yon moun ki pran gwo desizyon, desizyon enpòtan sou kesyon ki enpòtan tou. Yo di ke li gen repitasyon dèske li pran gwo desizyon sou kesyon konstitisyonèl, kesyon ki gen rapò avèk imigrasyon. E desizyon l pran la, se desizyon ki gen rapò avèk imigrasyon. Mezanmi, desizyon sa a, tankou nou wè l, li lage anpil fèt, notamman nan plizyè eta. Men avèk yon bagay espesyal pou Florid, paske Florid, pa bliye Florid gen 158 mil Ayisyen ki gen TPS, kidonk mwatye Ayisyen ki gen TPS Ozetazini. Donk sa vle di ke La Florid se eta ki chanpyon nan kantite moun ki genyen TPS. Se yon chif ki plis ke 3 fwa siperyè a sa ki genyen nan New York. Byen ke New York, nou wè l an dezyèm pozisyon, li rive an dezyèm pozisyon dèyè La Florid. Donk La Florid premye, donk chanpyon, epi dezyèm nan se New York. Donk gen plis pase 90 mil Ayisyen ki gen TPS an Florid e yo fè pati de popilasyon aktiv eta. Sa vle di, popilasyon aktiv la se moun k ap travay, moun k al lekòl, moun k ap peye taks, moun k ap ede ekonomi amerikèn yo. Analis yo di ke yo kontribye a demi milya de dola nan taks, nan taks ke se nan nivo federal, ke se nan nivo eta, ke se nan nivo lokal, e an plis de 2 milyon 600 milyon dola, 2 milya pito, 2 milya 600 milyon dola de kontribisyon anyèl pou ekonomi nasyonal la, non sèlman ekonomi nasyonal la, men ekonomi lokal la tou. Fò n di rejyon metwopolitèn Miami an ki ale jiska West Palm Beach, enben yo resevwa 90 mil moun ki gen estati pwoteksyon tanporè, swa apeprè ekivalan de kantite benefisyè ayisyen ki genyen nan New York, Massachusetts, New Jersey, Pennsylvanie, yo tout reyini. E pami 52 mil ki yo fè pati de popilasyon aktiv lokal la, selon analiz ke CONOR fè. Donk anviwon 9 mil ap travay nan sektè lwazi, nan otèlri, e gen 9 mil lòt k ap travay nan komès an gwo e an detay, e gen 8 mil ki t ap travay nan agrikilti. 6 mil moun, enben, siplemantè, yo menm y ap travay nan sektè sante a, e gen 4 mil k ap travay nan èd, sa yo rele èd swayant lan. E anpil ladan yo ap travay nan ti kote k gen ti granmoun e y ap bay. Donk sa se analiz ke CONOR's Analysis of Census fè nan kesyon. Donk tou sa se pou montre kijan ke moun ki nan TPS, Ayisyen ki nan TPS yo, yo ede anpil. Yo ede kominote amerikèn yan. Yo ede nan sèvis de baz yo. Yo ede nan sèvis esansyèl yo. Yo ede nan sektè medikal la. Donk, sa vle di ke anvan ke jij la deside sa, gen anpil lapriyè k tonbe. Gen anpil sòm ki tonbe. Gen anpil chan desperans ki tonbe. Donk, sa vle di ke se kominote ayisyèn nan. E, ban m di nou yon bagay ki trè enpòtan. Nou konnen ke se pa sèlman kominote ayisyèn nan, gen yon kominote etranjè, des étrangers ki vin pote kole, e menm des Américains ki vin pote kole, ki ap mande pwolonjman TPS la pou Ayisyen yo. Donk sa vle di ke se pa yon batay ke Ayisyen yo te pou kont yo. E fò n di tou ke gen anpil lòt òganizasyon ki ap travay. Mezanmi m pa sonje tout non, men kòm mwen abitye plis avèk Haitian Bridge Alliance ki gen Guerline Joseph ladan l, enben moun sa yo se de moun ki goumen. M gen yon panse espesyal tou pou Farah Larieux ki pami moun kòmsi ki toujou ap goumen pou tps yo, pandan ke nou menm n ap, kòm jounalis, n ap bay nouvèl yo, men gen anpil òganizasyon yo menm. Enben, yo toupatou. Y ap chèche, y ap pran kontak, y ap fè presyon, y ap fè lòbi isi e la pou jodi a, enben, nouvèl sa a tonbe. Se yon manch nan goumen an ke nou ranpòte. Se yon viktwa ki ranpòte. Men, genyen lòt koze ki pou fèt ankò. Se sa k fè ke Ayisyen yo, kominote ayisyèn yo, fò nou toujou branche pou nou toujou gen bon nouvèl, pou nou konnen ki desizyon pou nou pran. Se sa k fè lè nou tande bon, lè nou tande bon nouvèl, nouvèl ke nou ka fè konfyans, sa pèmèt ke nou pran bon desizyon. Fò n toujou rete pozitif. E se sa Jabez t ap mande nou, kominote Chanje Lavi a t ap mande nou pou nou rete pozitif. Donk nouvèl la tonbe, jij Ana Sereyè, se pa yon jij pou nou bliye non l, li deside paske se yon gran desizyon, se pa yon desizyon ke ki konsa konsa, paske fò w gen jèvrin, fò w gen pèsonalite, fò w gen kran nan sitiyasyon la a, sitiyasyon imigrasyon kote ke, enben, gon kanpay imigrasyon tèt chaje nan peyi a, lè yon jij kapab kanpe nan moman ke y ap fè yon netwayaj nan peyi a, kote ke sistèm imigrasyon, yo di y ap fikse sistèm imigrasyon an, kote sekretè DHS la, sekretè Depatman Sekirite Enteryè la, n ap pale de Kristi Noem, li di w ke, enben, y ap kontinye arete, y ap kontinye mennen nan sant detansyon, e y ap kontinye ekspilse e depòte. Se nan moman sa ke jij sa li menm, ki koni tou kòm moun ki gen anpil karaktè, enben, ki li menm deside, sa l deside, li deside bloke desizyon administrasyon Donald Trump lan pran pou l mete fen nan stati pwoteksyon tanporè pou Ayisyen yo demen ki t ap 3 fevriye 2026. Donk, se sitiyasyon sa ye. N a rantre nan lòt detay apre. Kòm ti detay, paske yo pale de jèl, sa vle di gon lòt bagay k ap fèt. Sèl sa ki rive, se ke 300 000 a 350 000 Ayisyen yo, kounye a, an atandan ke gon lòt desizyon ki pran, yo kapab travay legalman. Yo kapab al lekòl legalman. Yo kapab viv legalman isit Ozetazini. E yo menm tou, antan ke gwoup minoritè, fò yo pote kole tou avèk tout lòt gwoup minoritè ki genyen yo menm, ki yo menm ap goumen. Paske lè w gade, lè w gade manifestasyon ki fèt plizyè kote pou tps, w ap gade sa k fèt Cincinnati a, nan Ohio, enben se pa Ayisyen sèlman ki te ladan l. Lè m ap gade sou James Report, m ap gade, m ap gade konferans de près ki bay nan Ohio a, gen plis blan ke Ayisyen lòt bò a. Donk sa vle di ke gen de kominote etranjè, gen kominote amerikèn, gen gwoup de presyon, gen gwoup k ap defann imigran, k ap defann dwa moun. Se pa fòseman Ayisyen yo ye. Gen anpil se Ameriken yo ye. Pa egzanp, Ayanna Pressley, ki se depite sa k t ap mande, ki te fè petisyon sa ki sot deyò a, se pa de Ayisyen. Yvette Clarke, depite sa, se pa Ayisyen, sa vle di ke nou menm antan k Ayisyen, lè nou fin tande bon nouvèl sa, li pa sifi sèlman. Bon, moun ki t ap priye yo, moun ki t ap louwe Bondye yo, enben, jan sa ye, enben, yo menm fò yo bay Bondye glwa dèske Bondye te reponn priyè yo. Donk la se youn. Men tou fò nou rekonesan anvè tout lòt kominote ki t ap goumen avè nou. Paske m wè nan Maryland, enben te gen anpil priyè, anpil predikasyon ki fèt, notamman avèk Doktè Brian Ladini, ki se, ki li menm se pastè yon distri ki gen 3 legliz ladan l, Orèb, Betani e Georgetown. Enben misye di ke renouvèlman tps la posib. Misye preche sou sa. E genyen tou pastè ki fè, ki jene, ki priye, ki trimen nan pye Bondye yo menm pou yo te mande rezilta sa. Donk rezilta sa a, li tonbe, non sèlman y ap rekonesan anvè Lesenyè, paske yo di se Senyè a yo te priye, enben bagay la tonbe, men y ap rekonesan tou anvè tout lòt moun nan lòt kominote ki yo menm te pote kole avè yo pou ke yo jwenn rezilta. Donk rezilta a Pou yon moun ki fenk branche konnya, enben rezilta se jij Ana C. Reyes, ki li menm li nan yon tribinal nan Distri of Columbia, sa vle di nan Washington DC, li deside ke l ap bloke desizyon administrasyon Donald Trump lan pran pou l te mete fen nan stati pwoteksyon tanporè pou Ayisyen yo. Donk, an atandan ke lòt koze vini, lòt eksplikasyon vini, avoka yo gen yon pakèt eksplikasyon ke y ap bay la, paske yo di yo jele tantativ ke prezidan an oubyen administrasyon Trump la t ap fè pou kanpe tps pou Ayisyen yo. Donk, nou ba yon ide, nou ba nou kijan Florid ye, nou ba nou ki kote gen anpil moun ki gen tps ye, donk nou gen yon ide global. Men, dyabèz kominikasyon, dyabèz medya, dyabèz imigrasyon sitou ap gen pou l retounen. E lè sa, n ap toujou rete nan domèn enfòmasyon, pataje bon nouvèl avè nou pou nou kapab nou menm toujou konnen kisa pou n fè. Pa bliye, sa kounye a fò nou fè solidarite. Nou menm kounye a, fò nou abòne nan Dyabèz Medya Kominikasyon. Dyabèz branche, Dyabèz Medya Kominikasyon pou nou kapab toujou gen dènye nouvèl sou imigrasyon e sou lòt. Paske lè w gen enfòmasyon, lavi w ap diferan. Se konsa n ap chanje lavi avèk bon jan enfòmasyon. Mwen se Jacquelin Belizaire pou kominote Chanje Lavi a, e m p ap bliye non Guesly Singer e Fred Kaimit le Docteur. Se te yon plezi yon lòt fwa pou n t ansanm. Kenbe la, pa lage, epi nou felisite tout moun ki yo menm te enben lye dirèkteman avèk desizyon sa ke yo t ap tann depi maten, y ap tann desizyon an, men desizyon an tonbe kounye a e nou di yo kenbe la, pa lage. Alò donk kòm anonse a Télé Image, jodi a envite nou se Madam Sophia Pierlus. Bonsoir Sophia, on se permet de s'appeler et Sophia Valerio paske nou rankontre kanmenm, we cross path during your work in the community, ou trè aktiv nan kominote ayisyèn nan, donk mwen m di kareman bonsoir, bienvenue à Madame Sophia Pierlus. Bonsoir Valerio, se avèk yon plezi pou m kapab antre nan Télé Image. Mèsi, plezi pou nou genyen w jodi a, sitou nan moman sa, yon moman kote ke m panse ke moun kou wè ou gen kichòy pou yo di, ou trè aktiv nan kominote a, m ka prezante w, mwen prezante w dayè kòm yon aktivis nan kominote a, trè enplike, nou wè w resaman nan diferan medya etranje tou, e ki ap pran, e fè pran dè priz de pozisyon pou kominote ayisyèn nan. Sa se pou kesyon imigrasyon, tps. Men nou di tou ke ou son antreprenè, ou gen biznis ou, ou son pwofesyonèl nan domèn lasante, ou physical therapist. An jeneral, Sophia Pierlus, dabò m ta renmen nou fè konesans. Alò, moun k ap gade yo, petèt lòt moun ki petèt poko konnen kiyès ke w ye, entènot, telespektatè Tele Imaj yo. Ann prezante yo a piblik sa, a moun sa yo. Kiyès ke w ye? E m ap pèmèt ou fè l ou menm, byenke m gen tout biyografi w devan m la, ann gade ou menm kijan w ta prezante tèt ou a moun ki pa konnen w, ki premye fwa ap gade w sou ekran, sou platfòm Tele Imaj yo. Bon, Valerio, mwen, jan w di an, m se yon moun k ap batay pou kominote ayisyèn nan depi dèzane. E bon, metye nou, nou te nan domèn fizikoterapi, nou gradye nan sa. Epi nou gen yon bachelor's degree nan leadership and management. And ankò nou te nan MPHC, Mouvement Patriotique des Haïtiens Conscients, kote nou te sekretè pou yo menm, ap batay pou kominote ayisyèn nan. Nou se Regional Director nan HDPAC. Pou moun ki pa konnen HDPAC, se yon òganizasyon ki ap fè civic engagement, pale avèk moun yo, kòman pou konnen li enpòtan pou kapab gen vote, e vwa, si w pa vote, ou p ap kapab vrèman vre gon vwa nan kominote an. Tankou nou wè nan pakèt bann kominote, sitou nan zòn kote m ye a, somalyen an, yo gen, yo vote, yo non sèlman vote, yo patisipe nan volontè, e yo gen anpil vwa lè ke yo pale, e local government yo, the elected officials yo tande yo, because yo te mete tan yo, mete vwa yo, mete lajan yo deyò. E ankò tou, nou pase nan ODIHA, ki se Office de la Diaspora Haïtienne, kote nou te responsab kominikasyon, de mwen kominikasyon ladan li, e public relations. Epi ankò tou, nou nan kominote a la nan Columbus, Ohio, kote ke nou ap konbat, ap fè advocacy pou Ayisyen yo, chèche resous pou yo menm. Lè yo fèk debake nan Ohio, nou te youn nan moun yo ki te kanpe devan mè Columbus lan pou nou te di l konsa ke èske ou konnen gen anpil Ayisyen k ap antre? E kisa w gen plan, ki plan w gen pou yo? Epi de la etan, yo te twouve nesesè pou yo te fè m antre nan yon pwogram leadership ke yo genyen ki rele New American Leadership Academy, kote nou pase ladan li tou, nou gradye avèk sètifika nan men City an. Epi nou toujou ap travay, ede Ayisyen yo jwenn resous nesesè, montre yo kòman pou yo navige healthcare system nan, lè yo fèk vini an, montre yo kòman pou yo deal avèk kesyon lwe kay, ki se yon gwo pwoblèm, paske landlord yo pran anpil avantaj de Ayisyen yo. Epi ankò tou, nou ede yo jwenn opòtinite pou yo jwenn resous nan kominote a. E bon, m gen plis toujou, but m gen enpresyon m pran twòp tan. Gen anpil, gen. Non, nou konnen gen anpil. Men sa ki enterese nou, se ke, e sa ki enteresan tou dayè, nan pakou sa ke w sot kòmanse dekri nou, ke w ap fè, ke w fè, ke mwen swiv tou, m ap swiv ou depi lontan, MPHC, HDPAC, notaman nou te pase sou platfòm Tele Imaj lan avèk 2 òganizasyon sa yo, se 2 òganizasyon ayisyen ameriken ki konsyan, ki evidaman k ap goumen pou kòz ayisyèn nan. Men la, ou sitiye w nan yon, m ka di, yon centre nerveux de kominote ayisyèn nan ki se Ohio, Columbus, Ohio, oubyen an nou di kareman Eta Ohio. Kote ke jisteman nou konn tout istwa ke Ohio genyen avèk administrasyon sa, nouvèl administrasyon Donald Trump lan, premye manda, dezyèm manda l jounen jodi a, ki vini avèk yon, toujou li kontinye avèk yon politik imigrasyon trè represiv, sitou kont imigran e patikilyèman Ayisyen nan Ohio. Nou pral vin sou sa. Men di nou, e sitiye pou nou kominote ayisyèn nan nan Ohio. Nou konnen ke se yon kominote, Ohio, se yon kote ki gen, an nou di plito, pou, alò, se eta a, men ann ale pito nan Springfield. Springfield ki se vil lan, gen, se yon vil de prè de 60 mil moun. Nan mitan 60 mil moun sa yo, nou jwenn 15 mil a 16 mil Ayisyen. Se sa ki en pe, ki te petèt, dayè nou te remake l nan kanpay prezidansyèl ki te mete, ki te retounen avèk Donald Trump e tout ekip li sou pouvwa a. Yo te menm fè yon ti pase men sou kominote a, kòm yo abitye fè l. Prezidan sa a toujou pa manke choute sou Ayisyen yo. Fwa sa a, se te vis prezidan li menm ki te di ke nou manje chyen, nou manje chat, nou konn istwa a. Men se te kòm yo te gen yon laperèz, yon enkyetid ke Ayisyen yo, kominote ayisyèn nan te vin anvayi yo. 60 mil moun, ou prèske gen en ka nan kantite moun sa yo ki se Ayisyen. Gon pè nan sans sa. Poukisa? Èske pè an te jistifye? E sitiye nou kominote ayisyèn sa yo. Ayisyen yo nan Ohio, kisa yo fè, kijan yo evolye? Ba nou yon pwofil de Ayisyen sa yo ki nan Ohio. Ou pale de Springfield, Ohio. Yes, gen yon kantite Ayisyen ki plis ale nan Springfield, Ohio. Poukisa? Paske vin, yo te jwenn yon pakèt bon opòtinite pou yo kapab viv nan Springfield, Ohio. E pou m kapab klè, e pa sèlman Ayisyen ki fèt soti Ayiti, ki gen TPS, ki abite nan Springfield. Gen Ayisyen tou ki abite Florida, ki abite nan New York, ki jwenn opòtinite pou yo kapab grandi biznis yo e ki kapab jwenn pi bon travay, ki jwenn ke lavi a pi miyò pou yo menm, kote ke housing, kay, pi mwen chè, ki te deplase, ki gen papye yo, ki legal, ki vin abite nan Springfield, Ohio. E Springfield, Ohio, apeprè de 15 000 Ayisyen ki lòt bò a, ki vrèman vre ap fè yon travay ekstraòdinè. Mwen toujou dekri Springfield tankou yon kote ki te gen nan life support. Life support la, se ke lè yon moun, ou pa, tout bagay fini pou ou menm, se yon machin ki kenbe w, ki fè w an vi toujou. Ebyen, Ayisyen te antre, yo menm, yo te vin retire Springfield nan life support, kote ke Springfield pa t gen anyen ditou ladan l. Ayisyen an vini, li travay di, li kreye biznis, l achte kay, epi ou konnen Ayisyen depi yo rive yon kote, yo make sure ke yo travay di, yo respekte tèt yo, epi yo grandi Springfield, ki fè ke anpil moun nan Springfield, Ohio, malgre gen ladan yo ki pa renmen Ayisyen, men gen anpil ladan yo tou, m kapab di w, ki apresye sa, lefèt ke yo wè ke se Ayisyen ki vin chanje ekonomi nan Springfield, Ohio. Se sa. Nou wè anpil istwa, e sa yo rele an anglè success story de Ayisyen ki rive Ohio ki make it. Ki vle di ki reyisi, ki reyisi, ki etabli yo, ki gen kay yo, machin yo, ki ap byen pase. Ki rive reyalize, an nou di, rèv ameriken an. Donk pou Ayisyen sa yo, yo reyalize rèv pa yo, ki se rèv ayisyen an. Men kanmenm genyen, akote de sa, m pa konn poukisa, en, nou, anfen, se peyi a ki konsa, an nou klè, an nou admèt li, gen kanmenm de moun, nou pa vle di ke se blan sèlman yo ye, gen moun pou yon rezon ou lòt, yo gen pwoblèm a imigran an jeneral, e patikilyèman Ayisyen. Evidaman, fò n pale tou de Ayisyen, lè nou rive yon kote nou menm, nou enpoze nou, nou pran espas, nou travay di, nou respekte tèt nou, n al legliz, men nou jwe ti mizik nou tou, nou fè ti bal nou, nou fè ti djaz li debake nan zòn nan tou, nou fè ti anbyans nou. Donk, nou gen ti anbyans nou, nou fè se Ayisyen nou ye. Èske, ann pale klè, pou nou fè pwofil kominote ayisyèn sa, èske kanmenm nan Springfield, Ohio, oubyen lòt kote nan Ohio, Columbus, nou konnen ki se yon kominote ki gen Ayisyen ladan l, èske kèlke pa, si yon moun ta gade de lwen, je me fais carrément l'avocat du diable, ki ta vle gade kominote ayisyèn nan, kisa yo ka di kounye a la de mal de Ayisyen ki Ohio? Kòmsi m ta di w moun nan debake nan katye w, swa li fè bwi nan katye a, swa ke li kòmanse sal lari yo, oubyen tou l antre nan delenkans jivenil. Ann klè, ann gade tèt nou anfas, n ap gade tèt nou nan yon miwa. Kisa w ka di de kominote sa a parapò a sa ke sèten moun panse? Bon, nou kapab antre byen kontan. Ah, we're gonna play devil advocate, right? Kote ke dèfwa. Yes, voilà. Yes, indeed. Vrèman vre, Ayisyen gen yon pakèt bann bon kalifikasyon, gen anpil Ayisyen ki kreye ekonomikman palan, de fason ekonomik nan peyi an. Men gen anpil ladan yo tou nou kapab di ke ki kreye de pwoblèm. Ok? Paske kounye a la, m ka di ke nan Columbus kote m abite, gen mwens moun ki vrèman, m pa vrèman tande Ayisyen ap fè dega ankò. M pa konnen se administrasyon Trump lan ki fè sa, men gon epòk ou tande ke, oh yeah, gon epòk ou tande ke Ayisyen ap bat Ayisyen parèy yo, rale zam tiye. Ap bat yo? Bon, youn nan pi, y ap bat. Men sa m ta di, youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, Alò, ou pale de se vyolans. Ann espesifik. Domestic violence. Ok, ok. Youn nan pi gwo se domestic violence. Epi tou, yo konnen ale nan fèt epi yo kòmanse ap fè dezòd kote lapolis vin antre. Yo konn ale nan store tou, yo pale fò, yo plenyen anpil de Ayisyen ki pale fò anpil. E youn nan pwoblèm ki te devlope nan Springfield, se ke se te yon Ayisyen, e pa pou di ke se te pa eksprè, e li te yon aksidan machin ki te fèt. Kote ke li te antre nan one way street, li te frap, li te antre sou yon school bus ki te tiye yon timoun ki te mouri ladan l. Depi lè sa, sa te vin ouvè, ya, te vin ouvè yon gwo pawòl nan Springfield. E Ayisyen yo konnen ke yo fèt vini, malerezman nou pa t vrèman kòm nou menm ki la depi lontan te ankadre yon fason, yo pa konn la loi de la circulation. Anpil fwa ladan yo, yo kondwi nan lari an trè trè mal. Ok, ki koz anpil aksidan machin e nan Springfield, nan Columbus, e nan kote yo ye, ki vin fè ke anpil moun ap lonje dwèt sou yo menm, ou konprann, ki kreye anpil pwoblèm nan kominote a. Trè byen. Enteresan. Mèsi paske w akonpanye m nan demach sa. E an nou klè, nou fè demach sa, n antre nan tanjant sa, se pou nou dabò, kòm kominote, kòm lidè nan kominote a ke ou ye tou, Madam Pierlus, gade reyalite a de prè. Gade jan nou menm tou Ayisyen nou konpòte nou pa rapò a yon sosyete ke n ap eseye entegre, sosyete ou kominote oubyen peyi ke nou vin ladann li, pou nou konprann kijan zòt wè nou e poukisa yo aji konsa vè nou, anvè nou menm. Donk sa li enpòtan dabò. E sa n ap fè l, se pa sèlman pou Columbus, Ohio, pou Springfield, Ohio, se pou tout lòt kote ke Ayisyen ye. Ou vin nan yon peyi etranje, gon fason pou konpòte w. Sa, m panse ke nou eklèsi sa, e li te enpòtan pou n te fè sa. Mentnan, ann vini, nou pral vini kounye a la sou pwoblèm ki genyen avèk kominote ayisyèn sa, yon kominote ayisyèn nou sot di ki vrèman, dayè se tout kote lè Ayisyen rive, non sèlman yo briye nan lekòl, fò nou di sa, men yo se de rid travayè, e bon, yo finalman, yo reyalize rèv ameriken an pi vit pase yon lòt ki vini, nou bay Ayisyen sa kòm kredi. Mentnan, anvan n ale nan pwoblèm Ohio a li menm, m ap vin sou ou pèsonèlman. Kisa ki te pouse w ale Ohio? Evidaman, se rive w isit Ozetazini, cheminman w, epi vwala ke jodi a ou nan Springfield, Ohio, alò Columbus, Ohio, je veux dire, se la ke w ye. Di nou poukisa e kisa ki te atire w nan eta sa a? Mwen pa t vrèman te gen yon ide vin abite Ohio. Manman m te mouri New York. M kapab di, m rele l manman m paske se li menm ki te leve m depi m piti. Depi m konnen m ouvè zye m, se li menm mwen wè, se te matant mwen, ki sè papa m, donk ki kankou manman ki leve m. So l te mouri New York, te gen yon machin ki te frape l. Yeah, se te yon machin ki te frape l. E toupatou kote nou pase, yeah, li te raple nou de li menm. Nou dezole tande sa. Yeah. So, de konsa, nou te vin deside pou nou kite New York pou n te antre Columbus, Ohio. Mwen konprann, se sa pou nou petèt deplase de kote ki genyen yon trajedi, ki kanmenm ap raple nou yon trajedi. Sa se konprann. Sa gen kèk ane ke w rive Columbus, Ohio, lè w te rive kijan vil lan te ye? Diferans ant lè w te fèk rive a jodi a, ki diferans ou fè kounye a la? Oh, lè m te rive Ohio, pa t gen anpil Ayisyen ditou. Te gen Ayisyen, men pa t gen anpil. Tankou kounye a la, lè m sonje lè m te rive Ohio, w al nan Walmart, w al nan lòt store yo, ou pa janm tande Ayisyen k ap pale. Kounye a, depi w antre yon kote, ou tande Ayisyen k ap pale, menm jan a New York. Ou tande menm jan a New York, kote w vire, w tande Ayisyen. Menm jan a New York. Oh yeah, ou tande yo ap pale nan store a. Ok. Ok, ann nou fè yon ti egzèsis ansanm avèk ou, piske ou se yon moun New York, anfen, ou se yon New Yorkè kanmenm. Ou ka konpare Columbus avèk Brooklyn, Queens, pou moun ki New York? Pa pou le moman, non. M ka konpare nan sèlman ke dèf kounye a la nou kòmanse rankontre anpil Ayisyen nan eta Columbus, Ohio, pa t gen sa oparavan. Legliz ayisyèn yo kounye a chaje avèk Ayisyen, ok. So gen anpil biznis ayisyen tou nan Columbus, Ohio, pa t gen sa anpil oparavan. Lè m te vin Ohio, pa t gen yon restoran ayisyen ditou. Men kounye a la, mwen konnen gen afè de 4 restoran ayisyen nan Columbus la, pou kont li. Gen de supermarket ayisyen tou nan Columbus la, mwen kwè gen afè de 3 oubyen 4. Ok, gen barber shop. Supermarket. Ki pa t gen oparavan. Ou di supermarket, sa vle di ke se yon kominote ki vrèman dans, k ap travay. Supermarket. Ou ka jwenn tout pwodui lakay ou. Alò, nou konnen. M konprann trè byen, vwala, se sa. Donk, yo pèmèt Ayisyen ki viv la yo, se sa k bèl avèk nou menm Ayisyen, lè nou kote nou vin avèk tout afè nou, nou mete nou alèz, e nou vle kenbe kilti nou, kilti manje nou, e sèlman kilti, e menm relijyez nou tou. Se sa ki enpòtan. Se sa ke w ap dekri nou la, ki bèl. Se sa. Ok. Columbus, Ohio, e genyen Springfield, Ohio. Mentnan, se 2 kote ki gen anpil Ayisyen, e an nou di, ban, ann eseye wè avèk ou, piske evidaman son, m konnen ke moun k ap gade yo se de moun ki gen espri trè ouvè. Ki kalite moun ki rete Columbus e ki kalite moun ki rete Ohio? Pwofesyonèl, klas travayez lan, ki kote yo ye egzakteman? Ki kote w ka sitiye yo nan Ohio? La majorite de pèsòn ki antre nan Ohio, se anpil moun ki fèt vini yo, se moun ki vini sou Biden, avèk pli fò moun ki vini se moun ki te pase nan fwontyè la, ki te soti Chili, Brezil. Ok. Ok. La, nan pami ladan yo, gen de pwofesyonèl ki soti an Ayiti. Men tou, gen ladan ki pa pwofesyonèl ki soti an Ayiti. Nou gen tout kouch de moun ki antre nan Columbus, Ohio. Trè byen. Toutafè. Menm jan a tout kote. Wi, wi, toutafè. M konprann trè byen. E sa se tout kote ke nou ye. Men nan tandans lan vè Ohio, se paske, eben, lavi an pi miyò, an nou di. Yo di m ke kesyon housing nan, eben, mezanmi, ou gon seri de bèl kay Ohio, avèk yon ti kraze kòb, alò, konparativman a New York, m ap pale, m ap konpare mache imobilye yo. Donk, se sa nèt. Kisa w ka di nou de aspè sa a? Oparavan, lè m te fèk antre Ohio, li te mwen chè. Men kounye a la, yo kòmanse pli chè, men m kapab di ke achte yon kay Ohio, petèt pou le moman, sa depan de zòn nan w achte l la. Paske tout kote w rete gon zòn, ou Long Island, so li diferan avèk Brooklyn, avèk Queens. So toujou gen diferans sa. Gen de zòn ou rete ki bon zòn, ki nan suburbs. Ou gen dwa jwenn yon kay, 4 chanm a kouche, de 400 000 e up, e plis. Sa depan de gou avèk kisa w vle. Men gen kote tou, ou gen dwa desann lòt kote ki mwen chè. Sa depan de popilarite an ki pa nan suburbs. Men diferans lan se ke kay New York ki nan 500, 600 000 dola, li pa menm jan avèk sa ki nan Ohio, because a Ohio tankou se yon mansion ou genyen. Ok? Oh yeah. Pou kòb sa, pou 400, 500 000? Enteresan. Paske kay New York yo, yo built differently ke kay Ohio yo. So, li diferan, ou kapab gade ou di yon gwo kay pou kòb sa. Bon, pou rental, ou kapab lwe apatman, apatman ou lwe bò isi yo te tankou se yon de townhouse, townhomes. Ou jwenn apatman ou, 2 chanm a kouche, e ou gen dwa jwenn basement, epi ankò tou, ou gen car, ou gen kote pou pake machin ou, ke New York pa genyen, fò chèche parking toupatou. Epi anpil ladan yo, sa depan kote w ale a, yo gen swimming pool yo, gen tennis court, yo gen tout bagay ki antre ladan. Wow, enteresan. Yeah. Oparavan, lè m te fèk abite Ohio, mwen te lwe yon apatman nan yon bon zòn, paske pitit mwen yo te bezwen al nan bon lekòl. Te yon 3 chanm a kouche plis basement, m te nan 800 e kèk, prèske 900 dola. Kounye a, si w al nan zòn sa a, ou p ap jwenn li pou pri sa ankò. M gen enpresyon, paske nan zòn sa a, li ka monte petèt nan 1700, 1800, mwen kwè, petèt li ka pli chè. Pou tout kay lan? Pou tout apatman an. Bon, se toujou yon gabèl, wi. Alò, lè m di, alò, apatman, men se toujou yon gabèl, hein. Men la diferans se ke. 3 chanm a kouche? 3 chanm a kouche. La diferans se ke New York, yo peye w according to konbyen kòb, according to the cost of living. Ok, pri. Wi, egzak. Men Ohio, kote w ap jwenn New York, yo kapab peye w plis kòb pa è, ki kapab ede w peye sa w ap peye an, men Ohio pa menm jan. Ok, se sa. Se la ke nou ta pral vin poze w kesyon sa, jisteman, nou ta pral mande w ban m yon ide de kou de lavi a, cost of life. Moun touche byen, e o nivo kominote ayisyèn nan, evidaman n ap pale de kominote ayisyèn nan, de nou menm Ayisyen, frè a sè nou yo ki Ohio. E evidaman gen de pwofesyonèl kanmenm ki gen metye nan men yo, donk ki touche nòmalman, according to their, bon, anfen, edikasyon yo, metye yo, djòb yo. Men pou lòt moun ki ap degaje yo, kijan sa ye? Kijan, e kisa yo fè plis? Kisa Ayisyen fè plis nan Ohio kòm metye? W ap jwenn pifò Ayisyen ki bò isi yo ap travay nan warehouse. Ok? Ki pi fasil pou yo kapab jwenn. Anpil ladan yo ap fè Uber. Ok? Nou jwenn Ayisyen ki pwofesyonèl, li minim nan kominote an, men gen pwofesyonèl k ap travay pou City of Columbus, gen pwofesyonèl tou k ap travay nan school system, ki teacher, ki avoka. E nou pa, nou gen yon avokat nan kominote an, e pa avoka imigrasyon, li se pwòp kouzin mwen. Li se yon avokat bò isi an, men li fè corporate law. Men nou jwenn anpil enfimyè ayisyèn nan Ohio tou, ki nan healthcare system. Ou konnen Ayisyen nou kwè nan bagay sante, domèn lasante. E nou gen yon pwofesè d'inivèsite ki nan pi gwo inivèsite ke nou gen nan Ohio, OSU, Ohio State University. Li fèk vin abite Ohio, li te soti Kanada, li se yon pwofesè nan inivèsite sa tou. Ok, enteresan. Lè m gade, jan m gade la, apati de sa w ap di la yo, sa ki petèt manke nou, e la m ap mete bemòl pa m, m ap mete epis e piman pa mwen, se yon moun kouwè ou menm, Madam Sophia Pierlus, kòm pwochen eli ayisyen-ameriken nan Ohio. Nou bezwen yon Haitian American elected over there, right? E poukisa ou pa, nou pa pwopilse Madam Pierlus kòm pou l vin eli nan vil lan, pou l kapab kontinye goumen pou nou? Hein, pa gen anbisyon sa a nan tèt ou, sa poko pase bò kote. Si sa poko rive, eben m ap kareman fè sijesyon an. Bon, sa se Tele Imaj k andose kesyon sa a. Eben, m panse ke fò w mete pye w nan dlo, n ap ankouraje w fè sa, paske nou bezwen reprezantativite. Paske lè nou gen des élus locaux, ou konnen ke ki enpak ke sa kab fè, ki balans ke nou kapab genyen nan kesyon rapò avèk Leta, sitou nan zòn kouwè Ohio. Se pa premyè fwa non, okontrè, m gen anpil, mwen trè pwòch avèk kominote somalyen an nan Ohio. E anpil ladan yo gen yo ki elected officials, anpil ladan yo se pwofesyonèl, e trè, sa y ap fè kouri sou, mwen menm mwen fè eksperyans mwen avèk somalyen yo, anpil ladan yo se anpil pwofesyonèl ki gen PhD, doctorate degree, anpil businessman. E pa sa nou tande y ap fè kouri de anpil ladan yo. M pa di pa gen ladan yo ki ladan li, men nan zòn nan gen anpil ladan pwofesyonèl. Mwen konekte anpil, anpil ladan yo. E pou reponn a kesyon w lan, anpil ladan yo, jiska prezan, y ap di m, kilè w ap kouri, kilè w ap run? Let me know when you're gonna run. Pou le moman aktyèl, mwen pa gen lide sa. Mwen sèlman renmen ede kominote m, batay pou kominote m, kanpe pou kominote m, chache resous ke yo bezwen, edike yo ki trè enpòtan paske mwen kwè ke si ke w ap pede bay, ou pa edike yo pou montre yo kòman pou yo ede tèt yo, se lave men siye atè. So mwen kwè anpil nan edikasyon, nan sipòte yo, kanpe ansanm avèk yo e kanalize yo pou yo kapab fè yon bon chwa pandan yo nan Etazini an. Mwen plis konsène de peyi m tou, paske m ta renmen ke peyi m fè yon chanjman. Men pou ale, m pa ko konnen, m pa vrèman panse a sa, men m jwenn anpil moun ki ap ankouraje m, menm jan w fè sa. K ap sijere w, k ap ankouraje w. Trè byen. N ap ankouraje w tou e m ap mande m kisa sa ap pran pou nou mete lide sa a nan tèt ou, pou lide a konkretize. Donk, m pral pale avèk de twa lòt manm nan kominote Ohio a, menm nan bò New York lan tou, pou nou wè kijan nou kapab fè lide sa a rantre, eben, kareman boujonnen nan tèt ou. N ap travay sou sa. N ap bezwen sa, paske nou konnen ke Ayisyen, depi nou kote, fò n fè tande vwa nou, e sitou nan Ohio, jodi a, nou pral antre nan nannan kesyon an. Ohio, jounen jodi a, ankò yon fwa, nou retounen sou kat la, isit Ozetazini, genyen kanmenm de menas ki pandye, non sèlman sou tèt imigran ayisyen an jeneral, isit Ozetazini, patikilyèman nan Ohio. Men jis avan nou vin la, nan kesyon ke nou pral abòde ansanm avèk ou, ki m ka di, ki pral dezyèm pati entèvyou sa a, E ou pale de kominote somalyèn nan. Donk anpil Afriken, gen anpil Somalyen, e ki jan de, alò ki lòt kominote nan pwoksimite avèk Ayisyen yo ke w jwenn nan Ohio? Gen anpil Afriken aparaman. Yo frankofòn, anglofòn, e ki jan relasyon yo ye avèk lòt kominote sa yo? Relasyon mwen oubyen relasyon kominote ayisyèn nan? Bon, kominote ayisyèn nan dabò. Alò, ou sot pale de bòn relasyon ou genyen avèk kominote somalyèn nan, sa vini m a lespri ki jan Ayisyen yo antann yo avèk lòt kominote yo menm, e ki lòt kominote ki bokou pli predominant, an nou di, nan Ohio? Gen anpil Ayisyen, mwen de twa Ayisyen mwen konnen ki gen rapò avèk kominote somalyèn nan, men mwen pa, mwen konnen ke mwen menm mwen vrèman aktiv nan kominote ni somalyèn nan, ni afrikèn nan, ou konprann? Gen anpil Afriken ki soti Cameroon, gen anpil zanmi m ki soti Cameroon, Nigeria, gen anpil Nigeria, Ghana, oh, Liberia, nou gen anpil soti Liberia, Gine, m gen bon zanmi m ki soti Gine, ki nan zòn nan tou. E m ka di ke tout kouch Afrik la, anndan Columbus, Ohio. Relasyon Ayisyen ansanm avèk yo, mwen pa fin si, paske lè mwen nan yon pakèt bann evènman ke yo òganize, mwen pa vrèman wè Ayisyen vrèman vre, ke mwen menm, petèt de twa moun, men yo vrèman aktiv yo menm, e yo vrèman ap fè yon travay kolosal pou kominote pa yo, pou yo defann yo, pou yo chache resous ba yo, e yo vrèman kore m tou kòm yon Ayisyèn, yo kwè nan travay lan, yo kore m anpil, epi yo konekte m avèk resous, yo ban m anpil sipò. M kapab di, m t ap fè yon premye fwa nan Ohio, mwen te òganize 2 ans de cela, the first Haitian Cultural Soirée, avèk entansyon pou m kapab fè kominote an gon ide kisa k ayisyen an, kisa k Ayiti a. Paske m te twouve l te nesesè, m te nan pami an pakèt bann moun, an pakèt diferan de kominote, ni ameriken, ni afriken, ni, comment dirais-je, ni Caucasian, blan, blan. Y ap sèvi kominote ayisyèn nan. Men yo pa vrèman konnen kilti la, konnen kiyès ke nou ye. Le pli souvan m konn tande y ap pale de gang. Ayisyen, petèt yo nan gang, yo ka vin tiye moun. Malgre y ap sèvi, men yo toujou panse ke gen anpil Ayisyen ki gen mantalite tiye moun nan. So, mwen pa t renmen li, so mwen te twouve nesesè pou m te kreye yon platfòm, yon aktivite pou m ka ekspoze yo avèk la culture haïtienne. Se sa fè mwen, ane, 2 ans de cela, mwen te envite Emeline Michel, ki te vini pou te kapab vann kilti la. E te yon siksè. M kapab di w nan evenman sa a, nou te fè 85 pousan pa t ayisyen. Se te moun ki t ap travay pou CDRP. Donk se te etranje. Se ki byen paske kanmenm, e chwa te, trè bon chwa, hein. Notre grande diva Emeline Michel, ki de mye te ka reprezante kilti ayisyèn nan nan Ohio? E m panse ke li bon ke se plis etranje ki te genyen. Yo dekouvri yon lòt imaj, yon lòt aspè de Ayisyen. Yo wè ke Ayisyen, gade non, se pa nenpòt ki moun. Emeline Michel, se si yo depoze, kase met nan men yo. Jiska ojodwi, y ap mande m kilè Emeline ap tounen. Paske nou te gen moun ki soti Springfield, kominote ki t ap sèvi kominote Springfield lan. Nou te gen Department of Health ki te responsab, direktè a te la. Nou gen CEO diferan healthcare system nan zòn nan ki te la. Nou te envite yon pakèt bann moun vin chita, vin tande avoka imigrasyon ki pa ayisyen. E m pa kache di w, epi tout sa n te fè anndan, tout bagay te manje ayisyen, tout, everything was Haitian like. So, li te yon siksè e sa vrèman vre te vin chanje mantalite yo, jan yo te wè ayisyen nan kominote an. E m te bay yon imaj tou, yon videyo ki te pase pou yo montre men sa k Ayiti a. So, mwen kwè ke sa te ede yo vin gen plis konpasyon, vin plis konpreyansyon de kilti nou, de ki moun nou ye, pou yo ka sèvi nou pi byen. Trè byen, trè byen. Mèsi e bravo pou sa. Ou fè travay de anbasadris ke ou ye, jisteman, pou nou menm Ayisyen, pou kilti ayisyèn nan, nan Ohio. E li enpòtan pou nou fè sa, paske trè souvan gen yon movèz pèsepsyon dè choz nou konnen, kijan yo depenn, ki imaj yo met deyò pou nou, nou menm Ayisyen. E nou konnen tou ke se pa fòseman fòt nou ke imaj sa a sot deyò. Men lè gen de moun kouwè w ki kanpe, ki eseye kanmenm chanje imaj sa a, eben, li vo lapèn. Nou di w bravo pou sa e mèsi paske w fè travay sa a. Yon kominote somalyèn nan Ohio ki trè dans, trè aktiv, nou remake, ki sipòte w dayè. Kijan yo reyaji a kominote somalyèn sa a ki li menm sou bò pa Minneapolis e Minnesota ki ap pase yon tray la nan moman an e avèk represyon, anfen, politik represyon imigratwa sa ke kareman Donald Trump anklanche atravè ajans ice yo. Nou wè sa k ap pase Minneapolis. Kijan yo menm nan Ohio yo reyaji piske se Somalyen, se frè a sè yo, se konpatriyòt yo kanmenm? Oh, yo te reyaji vrèman. Jiska prezan y ap reyaji. Yo pa kontan ditou paske pou m kapab fè tout moun konprann, kominote somalyèn nan, yon gran kominote somalyèn nan Minneapolis, the second largest city, se nan Columbus, Ohio yo ye. Sa vle di ke, oh yeah, sa vle di ke yo tout la te kanpe, yo te reyaji, e mwen, yo te menm envite mwen, mwen te ale tou nan City Hall, kote ke yo te gen mè la te la, te gen tout city councils te la, avèk yo menm ki te kanpe pou te monte avèk yon pakèt bann diferan òganizasyon kòm CRIS, ki se yon òganizasyon ki responsab imigran avèk refijye pou yo kapab ba yo resous, ede yo. Tout moun sa yo te la pou yo te kapab kanpe an solidarite avèk kominote somalyèn nan, pou yo te kapab di non avèk sa yo wè a, e pou yo te defann tout kominote an, pou yo fè yo konnen ke se pwofesyonèl yo ye, jan m te di an, men ki sa yo ye, e yo pa dakò avèk sa k ap pase nan Minnesota a. Trè byen, nou ka konprann sa, an solidarite kanmenm avèk kominote ki toupatou, se tout imigran jounen jodi a k ap fè fas. N ap raple ankò yon fwa, se kanmenm yon politik, dayè, administrasyon ta, li te anonse l, li te anonse les couleurs, li te di ke men sa l pral fè, e il semblerait ke yo menm ta gon kwota pou yo ta depòte 1 milyon imigran soti kite peyi sa a, depòte pa fòs oubyen sa yo rele self deportation nan, e se ide sa ke yo ta renmen reyalize. E jounen jodi a, kominote imigran vize, e tout imigran, patikilyèman kominote ayisyèn nan. Nou pral pale de sa kounye a la, men nou pral obsève yon poz, yon jan pou nou poze, paske nou wè de reyaksyon anba entèvyou sa a, nou si e sèten ke n ap mande moun yo tou si yo gen kesyon, opinyon, kòmantè, yo kapab poste yo, fè yo, e m ap mande w, Madam Pierre-Luce, si w ka mete deja, si w vle, ou ka ba menm yon telefòn pou moun ki enterese, ki petèt swa nan Ohio, andeyò de Ohio, ki ta renmen pran kontak avèk ou, kijan yo kapab kontakte w. Lè nou pran poz la, odela de la poz, lè nou retounen, fwa sa a, m pwopoze m pou nou antre nan nannan kesyon an. Nou vin la pou n diskite de yon bagay ki trè enpòtan pou nou, de yon ijans a la vèy de stati sa a, stati tanporè, se vre, pou Ayisyen ki ta sipoze fini, tps. Nan Ohio, gen de gwo menas, gen menm gen bwi k ap fè kwè, jiska prezan nou di se rimè, poko gen pèsòn moun, piske nou menm tou nan Tele-Imaj nou eseye kontakte DHS pou n mande yo èske se vre sa n ap tande a la a, ki ta fè kwè ke, eben, kounye a la yo pral fè genyen yon deplwaman ajan ice ki ta sipoze fèt nan Ohio. Nou pral pale de sa. Jis avan nou pran poz lan, kijan yo kapab kontakte w, Madam Pierre-Luce? An nou mete telefòn nou, petèt yon imel, anfen, fason ke w ta vle, nan a dispozisyon moun k ap gade yo. Yo ka kontakte mwen nan 614 282 71 73. Sa se nimewo telefòn mwen. Nimewo telefòn nan. Nan WhatsApp, etc. Ok, trè byen. Nimewo telefòn sou ekran an. Donk, n ap obsève poz la, lè nou retounen, Madam Pierre-Luce, nou pral atake pwoblèm nan. N ap pran le taureau par les cornes, paske pwoblèm nan anpil, e gen yon gwo laperèz nan moman la, nan Ohio, Columbus and Springfield, Ohio. Rete branche.